Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Frantz. M vin fè ti pale avèk nou de yon bagay ki atire atansyon m, yon videyo ke m wè yè swa sou TikTok la. M di jodi a m pa ka pa fè videyo a pou ke mwen alète nou konpatriyòt mwen yo, paske nou konnen m toujou ap travay pou le bien de la communauté haïtienne nenpòt kote ke mwen ye. Zanmi m, mwen felisite w pou videyo a, kote ke nan videyo a ou pale, nou pale, m pral pale de travay. M pral pale de travay, men m ap evite site non e mo a twòp, m ap ranplase l pa bwas. Depi m di bwas, n ap gentan wè de kisa m ap pale. Zanmi an pibliye mesaj la sou TikTok li, kote ke l di yon moun k ap viv isit la Etazini, nan nenpòt state ou ye a, si w gen ti difikilte, e ou pa gen ti bwas, ou dimwens w ap mal fonksyone kote w ye a, e w ap mal viv, ekri state ou ye a, epi yon lòt zanmi k ap viv nan menm kote a, l ap ba w sipò, l ap apiye w. Bèl bagay, bon bagay, m apresye sa paske m wè kominote ayisyèn nan yon fwa pou tout, li vle ini. Men atansyon nan jan n ap fè l la. Atansyon nan jan n ap fè l la, poutèt kisa konpatriyòt mwen? Anpil nan nou k ap kòmante nan videyo eleman, zanmi an, anpil nan nou, nou antre nan menm fason avè m. Nou pa gen estati legal isit nan peyi a, nou antre de manyè ilegal. Enben kounya la, nou gen pou n al devan jij, nou gen pou n al imigrasyon, eksetera. Enben konpatriyòt mwen yo, lè nou fè yon pòs konsa, nou pale klè konsa, epi anpil nan nou ap kòmante l avèk bon paj nou, foto nou, tout bagay, lè konsa nou kapab pyeje tèt nou konpatriyòt mwen yo. Paske sa yo se de bagay nou fè ki dwe fèt anba tab konpatriyòt mwen yo. Ann evite, jan nou te konn itilize rezo sosyal Chili, Brezil oubyen nan lòt peyi ou t ap viv la, isi a la, se pa menm bagay. Isi a la nenpòt ti bagay ou fè kapab tounen kont ou. Fòk nou trè pridan konpatriyòt mwen yo. M pa gen pwoblèm, nou kapab kreye yon gwoup WhatsApp, lè n ap pale, e nou gen dwa mete mesaj la sou TikTok ou dimwens Facebook sa li a. Si gen yon zanmi k ap viv nan tèl, e si gen yon zanmi ki isi a la, ki gen tèl difikilte pou yon ti bwas, nou ekri l nan yon lang, yon fason kòmsi si moun nan pa natif natal peyi a, natif natal ayisyen, li p ap konprann. Paske nou konnen isi a Etazini gen anpil moun ki pale kreyòl, anpil ameriken, e sitou menm nan moun imigrasyon gen ki pale kreyòl. Donk ann evite n ap veyikile yon seri de mesaj pou nou pa lage yo yon fason pou yo konprann. Epi fè bagay yo pa WhatsApp mezanmi, evite fè yo de manyè piblik konsa jan n ap fè l sou TikTok oubyen jan nou pral vle fè l sou Facebook. Pa bliye m di nou, nou gen pou n al devan jij, nou gen pou n al devan imigrasyon. Enben, lè n ap pibliye jan de mesaj sa yo e n ap pale de yon seri de bagay ki pa ta dwe pale sou rezo, sa n ap pyeje tèt nou. Epi konpatriyòt mwen yo, m pral di nou yon bagay ki byen senp. Anpil nan nou mezanmi, m konnen, wi nou rive isit USA, nan sousi pou fè djòlè, pou fè fanmi wè kòmsi nou te Chili, nou te Brezil, nou vin isi a la nou gentan nan ti bwas, n ap fè dis, n ap fè dat. Zanmi m fò m di w ti bwas w ap fè a la, se bagay anba tab li ye. Pandan w ladan l, sispann fè videyo mete sou rezo yo. Sispann fè videyo mete sou TikTok, mete sou Facebook, paske la w ap pyeje tèt ou zanmi m. Paske a nenpòt kèl moman, videyo sa yo ka tounen kont nou. Se yon konsèy. Tout sa n ap fè, fè l anba tab paske.